Konsènan zen an, konsènan bagay ki rive a, fèk rive a, manzè se eksplwate l ap eksplwate moun. Manzè abite nan kay papa m, li pa peye on goud, se pran machin, woule, epi ap kale kò l sou pitit mesye a. Ap kale kò l. Mwen menm, mwen se yon viktim de sa. E pa sèl mwen. Yon viktim de Chichi. Yeah, mwen se yon viktim de Chichi e tout matant li tou. E fanmi m tou, 3 frè m yo, nou 3, nou se viktim tou. Gran frè m nan se yon viktim. Bon, si gran frè m nan ta pran pale, gran frè m nan gen bagay pou l di de Chichi a tout matant li, a tout lòt fanmi l yo, li gen lòt tonton l ankò. Matant li se bèlmè w? Wè, se bèlmè m ke li. Sa vle di se yon moun mwen konnen byen, se pa moun k ap vin pale m de jan, mwen konn manzè byen. An gwo, Chichi se yon malfektè. An gwo, Chichi se yon malfektè, se po moun li genyen men e lougawou, tout moun sa yo ye an swa. Se lougawou yo ye. Si w wè moun sa yo pase nan yon zòn, ou pa dwe pase la. Paske moun sa yo se detwi moun, touye moun. Sa mwen menm di l. Mwen di ke ti bonnonm nan fin kite èpòt entènasyonal. Lè li fin rive èpòt entènasyonal, ap kouri paske li toumante. Mwen di, yn fwa ke misye fin pase sekirite a, misye voye zye l deyè. Lè l voye zye l dèyè, li wè 2 vwayou k konn avèk chèf gang ki rele Krisla. Fò m di w ke Krisla, e ti bonnonm nan wè l plizyè fwa, Wendy wè l plizyè fwa, an rezon de matant Chichi a k ap travay pou chèf gang ki rele Krisla. Matant lan se yon manbo l ye. M p ap pale de moun nou wè moun pran videyo y al met sou Facebook epi y al chèche yon manbo Petyonvil oubyen yon mèbo Ayiti, yo moutre foto l la. Non, mwen menm m pa konn. Si m ap pale m de matant lan la, m pa menm konnen l jiskaprezan m ap pale avè nou la. M wè moun menm pran afè m y al met sou Facebook, oubyen y al met sou YouTube, y al mete foto moun Ayiti, epi dikou, m pa menm konn moun Ayiti yo. E manbo, tèl bagay. Mwen menm m k ap pale avè w la, m pa konn matant Chichi a. Se dosye m gen, e dosye m ap moute. M pa bezwen konn moun nan. Men depi yo di m kiyès li ye, ki X m konn kiyès, m ap mete l. Poutèt sa m wè pitit dam nan, manbo, yon manbo m wè yo mete sou yon YouTube. E pa menm YouTube mwen menm. Dayè mwen m pa janm wè la nou tout la wè m pa menm fè advertisement de YouTube mwen pou m pral pale de bagay YouTube. M wè pitit dam nan ap di yo wi, nèg Kanada k ap jape a. E nan bouch kochon Kanada k ap jape. E nan bouch misye m konn kochon te konn jape. Mwen m pa t janm konn sa. Sa vle di, enbesil sa a, kote l ye Etazini an oubyen nan raje kote l ye a, ke l al aprann ke kochon pa jape. Èske w konprann? E fò pou l al aprann konn sa. M tande l pale de sa. M pa bay misye enpòtans. Paske m wè se yon enbesil. Ou ta al gade YouTube la, èske se John Colem Morvan li make? Oubyen ki rapò m gen a YouTube la ki. Èske w konn wè foto m sou YouTube la? Li wè jis yon moun mete yon YouTube k ap radote, epi k met foto moun m pa menm konn ba yo a. Yo jis pran vwa m epi y al met nan tenten yo. Lòt la menm di w e bagay pa m. Kounye a m di ke atis la rive nan èpòt entènasyonal. Toutotan ke n t ap wè l ap kouri a, atis la, li te toumante. Men yon sèl moun lè l pale l tande l, li rele Chichi. Men atis la deplase kite peyi a al lòt bò a, se sou presyon fanmi l avèk yon zanmi l ki ret nan Antiy yo. Epi dikou, atis la fin pase sekirite. Pandan l fin pase kote w wè y ap leve men w anlè sekirite a, voye l voye zye l bak, li wè 2 nèg ki konn avèk chèf gang ki rele Krisla. Chèf gang ki rele Krisla, kiyès li ye? E 2 nèg ki a chèf gang ki rele Krisla yo, poukisa yo èpòt la? Nou pa konnen. Kòm Ayiti, gang yo gen plis pouvwa ke moun k al lekòl, gen dwa moun ki a chèf gang yo, se nan èpòt la y ap travay. Sa se ipotèz pa m, lè w ap fè analiz ou pa akize moun, ou bay dosye a jan w ye. Si yo te di m 2 nèg ki a Kris, ki abitye k konn a Krisla yo, se Chichi ki te vin avè yo, m t ap anèke di m Chichi vin avèk 2 nèg. Men etandone se analiz m ap fè, Wendy li menm lè l fin pase sekirite, li wè 2 nèg li pa t wè yo oparavan. Aprè sa, lè l fin pase sekirite, l voye je l, li wè 2 nèg ki konn a Krisla. Epi m di ke 2 nèg yo l te wè a, èske se 2 nèg ki te la deja? Oubyen 2 nèg k ap travay nan èpòt la oubyen 2 nèg yo te fè vini? M pa ka konnen. Jiskaprezan m ap pale avè w la, m pa konnen. Mwen di tout moun konsa, atis la lè l fin pase sekirite l pran avyon l rive lòt bò a, li bloke Chichi, li bloke matant lan, li bloke chèf gang Krisla, li bloke tan dot moun ki pwòch atis la. E l di li fè fi de machin li, de tè l t achte, pou de tè l t achte pandan l te Ayiti a tout fi a k gen kontwòl tout, li fè fi de lajan, li fè fi de yon pakèt bagay. E mwen k rete m di sa. M pa kwè pou, m pa vrèman wè ki rezon yo di m ke yon dam ki se rele manman Chichi. Mwen m te janm pale de moun ki rele manman Chichi. Èske m konn Chichi a te gen manman? M pa janm pale nan live mwen de oken moun ki gen rapò a manman Chichi. E Chichi a pou mwen, li pa yon sipèsta, li pa yon star, m pa t konnen l. Èske w konprann? M al fè konesans a Chichi a, se apre lè m fin lage dosye sa a, yo pran afè m, yo met sou yon seri de bagay, epi dikou, m al konn kiyès, m wè kòm moun ap pale anpil de yon Chichi k atis, ki te konn fè komedi, mwen menm m oblije al gade ki moun li ye. Men avan bagay sa a m lage a, m pa t konn ki moun ki Chichi a. Èske w konprann? Se dosye m ki di m mennaj Wendy a rele Chichi. M ap moute dosye m, yo di m gon dosye mennaj Wendy rele Chichi, epi m tou kenbe afè m ekri yon kote Chichi. Men mwen m pa t konn moun nan avan. Ou konprann? M pa t konnen moun nan avan. Epi dikou, lè atis la fin di tout bagay sa yo, li fè fi de yo. Li fè fi de yo. A mon étonnement, m pral tande ke yè swa, moun yo di m ke manman Chichi vin nan live ap lonmen non, ap di m gen 2 pitit. Lè m di moun sa yon bagay. E manman chichi oubyen chichi sa nou ye a, se vre nou se djab. E si nou pat djab, nou pa tap chwazi pou nou fè ti nèg la nan eta nou mete l la la. E dayè, nou wè sa nou fè. Kit nou konnen m gen 2 pitit ou pa, m ap di nou 2 pitit mwen yo kisa yo ye. E pa fyè m fyè non dèske yo se youn gen yon paspò fransè, youn gen yon paspò kanadyen. E pa fyè m fyè de sa, paske mwen menm tout pitit mwen m te bezwen se Ayiti pou yo te fèt, nan peyi kote peyi a rele peyi, kote peyi yo ka al lekòl, kote peyi k pa gen pousyè pou lave vizaj moun. E la m fèt, e la m grandi, m konn peyi a, mwen renmen la pou pitit mwen te fèt, nan sosyete kote ke gen moun ki respekte moun, kote lajistis fòt, kote ke tout enstitisyon yo fò. Men malerezman, gen youn ki fèt an Frans, gen youn ki fèt Kanada. Èske w konprann? Malerezman, m di l malerezman paske se pa sa m te swete. M ka di tou malerezman pou manman Chichi a, tout matant Chichi a ki gangan, yo frape nan movè pòt, nan movèz pòt. Yo frape nan pòt ki rele yon pòt pou w antre ladan, w oblije genyen yon, oblije gen grenad, oblije gen tout bagay ki ka fè pòt la tounen sann pou w antre. Li rele Morvan John Colem. Manman Chichi, matant li, Chichi se 3 ti malfetè. 3 fanm malfetè k met ansanm ki kore avèk yon chèf gang ki rele Chrislac pou touye moun pou yo. Sa vle di moun Ayiti e moun yo pou n pè tankou bèt. Pa di tout moun nèt men anpil nan yo. Non sèlman yo gen gang, sa vle di yo gen yon sèl chèf gang ki rele Chrisla, men an menm tan tou yo genyen manbo tankou matant ti dam nan k ap travay pou li. M te vin menm a dosye pou m di nou ke lè yo pa ka touye Wendy, paske Wendy a li menm e Leyogàn lonbrit li plante, sètadi paran l yo tou pa jwe, ebyen, m di matant ti dam ki rele Chichi a, i gen mari l ki mouri Lèzetazini Damerik, m di l pase nan plas Wendy. E menm jan yo menm si yo bezwen atake m, y ap, yo, youn nan yo tou ap pase nan plas, nan plas moun, swa mwen menm oubyen pitit mwen yo atake a. A mon grand étonnement, m tande yon manman chichi.